Bonjou, bonswa a tout zanmi Datsou. Nou konnen non an deja, gen nan nou k wè vizaj lan deja, e m pote yon ti kout videyo pou mwen swete tout fiy bòn fèt dè mè. Ou pa bezwen yon manman pou fete. Ou pa bezwen gen pitit pou fete. Pwiske ou se yon manman, pwiske ou se yon fi, ou se yon manman dabò. Depi ou se yon fi, se fi ou ye, ou gentan gen karaktè fanm nan lakay ou, ou se yon manman. Ok? Pa, si ke ou pèdi timoun deja, si ke ou poko janm ansent, mete nan tèt ou, sois forte. Mete nan tèt ou ke ou se yon fanm, ke ou se yon manman. Paske w ap jwenn plizyè timoun ki konseye yo kòm yon konseye poukisa yo chwazi w, paske ou se yon manman. W ap jwenn plizyè lòt moun w ap ede. Poukisa ou oblije ap ede yo? Paske ou se yon manman. Se pa non sèlman lè ou genyen pitit la ke ou te pote l 9 mwa ou vin fè l ou manman. Non, met nan tèt ou, gen timoun, pa gen timoun, ou se yon manman. Paske ou se yon fanm. Ou te mèt pòv, ou pa gen anyen nan men ou, ou pa gen anyen pou bay pitit ou. Ou se yon manman, paske ou bat mizè anpil. Ou chache tout fason pou bat dlo pou fè l tounen bè. Ou chache tout fason pou rete san manje, si se yon kiyè diri ki te gen la pou bay timoun nan ni, timoun nan manje, li dòmi, ou menm ou rete konsa. Lè yon moun vin bò kote w, li frape pòt ou, ou pa rekonèt li, ou konn doulè l, ou konprann doulè l, ou konprann sa ke tray l ap pase a, ou ede l, se paske w se yon manman. A di sa vle di ke ou pa bezwen gen yon timoun pou w di ke ou pa yon manman. Mwen menm, m pase anpil, m pran anpil doulè avan ke Bondye resi ban m youn. Men m te toujou konsidere tèt mwen tankou yon manman. M te toujou renmen ede timoun, m te toujou renmen bay jèn, bay moun konsèy, paske mwen se yon manman, m met nan tèt mwen ke m se yon manman. Men jounen jodi an, m ap di w ou menm ki poko gen timoun, pa dekouraje. Gon Bondye ki la, sèlman lè w la t poko rive. Chak ane k pase, moun te toujou ap di Adasa, moun te toujou ap di m ke m swete w bòn fèt dèmen, m toujou resevwa, m toujou pran avèk yon kè kontan. Paske m konnen m s on fanm, m konnen lè ap rive kanmenm. Pa wè ke w te pèdi de twa timoun, epi pou pa, pou di kèt m pap gen timoun, dat sa m poko ansent dèyè timoun yo. Non, rete tann, lè a poko rive. Pwomès Bondye a ap akonpli kanmenm, rete tann. Pou ou menm, fanm, nou pase anpil mizè, nou pase anpil tray. Sa k fèt piti, sa ki fèt timoun deja, nou konn doulè yo deja. Sa ki poko fè l, gen doulè w pase, se kòmsi se te fè l, ou te gen timoun nan. Rete fòt, rete fèm, rete vanyan, rete vanyan. Epi kwè nan tèt ou. Toujou renmen ede. Toujou renmen ede. Si ke w pa gen timoun, pa pou otan ke w ap maltrete yon lòt. Ede l. Baryè ap louvri pli laj pou ou. M swete a nou tout ki nan paj mwen an. E chak grenn moun ki pral gade ti bout videyo sa. M swete nou tout nèt bòn fèt dè mè. Ke nou chak grenn ki la, nou te mèt pi gran pase m, nou te mèt pi piti pase m, nou tout nou se manman m. E mwen se manman nou tout. Mwen renmen nou anpil. Mwen fè ti videyo sa pou m te di nou tout Happy Mother's Day. ke love lan toujou la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, m ap mande w pa ale. M ap toujou pote ti konsèy pou nou. M ap toujou pale avèk nou. Soyez fortes, mes amours. Soyez fortes, mes amours, mes femmes. Fanm vanyan. Depi w pote non fanm nan, se ke w se yon manman. Pa bliye sa. Bondye avè nou. Bondye beni nou. Bondye ap toujou fè wout avèk nou. Kouraj e bòn fèt. Mèsi anpil.